Sè m cheri, kòman timoun yo ye? M pa wè w menm depi nan 13 jou menm non, m rele w nan telefòn m pa jwenn ou. Pandan ke w pa rache yon mo menm sè m. Sa pou m rache a? Bon m ap balanse m ankò ou pa di anyen. M ap mande w kòman timoun yo ye, ou pa di m èske timoun yo byen, ou pa di m èske timoun yo anfòm. Jan w ap aji la, ou vle m pale avè w? Mwen menm ki wè kòman jan m ap aji a. Ou pa wè yon ti jwèt m ap fè ansanm ak timoun yo wi. Sa w rele jwèt? Yon ti jwèt m ap fè, e pa timoun m t ap fè ak nou timoun? Non. Timoun yo p ap janm di w si te. Pa ti jwèt jis ou t ap doke tèt an m wè la tati m pa bezwen di w anyen. M wè, m wè. Yon jwèt m t ap fè ansanm ak timoun yo. Sa di menm jan m pa ka jwe ansanm ak timoun yo. Ou gen kran, je w chèch, jis ou t ap doke tèt an. Epi ou di Abi konsa, ras a manman epi gay mete paten. Mwen menm ki te di sa? Se ou menm ki rale w dèyè wi. Non, e gran pa t tande. Ou pa t tande sa m te di a. Jwe m t ap jwe ansanm ak timoun sa li byen penyen. M ap di ki moun ki penyen, èske se mwen ki penyen, m ap mande kòman manman l ye, kòman papa l ye wi. Adje Chama, Chama, kote ki moun ou pran rizèz sa pitit? Pa okipe, pa koute sa timoun yo ap di tande. Pa koute sa timoun yo ap di. Tout sa timoun yo di w la li pa vrè. Se mwen menm ki granmoun, se mwen menm pou koute sa m di. Sa timoun yo ap di w la. Pa pran sa timoun yo di. Chama, a vle di si Abi vin jwe ansanm avè timoun yo la, se gate l ap gate timoun yo? Bon avan yay vin jwe ansanm ak timoun yo la, m tèlman byen aji ansanm ak li, m bay manje, m bay bwè. Ou pa ka di se pa vre. M ba w manje, m ba w bwè. Anben se pa Ou fè malè avèk ou wont. Ou gen kran ou di konsa oh oh ou banm manje ou banm bwè ou fè malè ak ou wont. Mwen m ki fè w la ak ou wont? Wi. M ap pale ansanm ak ou. M poko menm fin pale ansanm ak ou, ou ale lakay ou, w ap di ou fin pale ansanm ak ou. Pou tati, pou tati wè l ap ka konnen ti dam. Ou ta maltrete. Mwen m te maltrete l? Wi. Ou t ap ban m move repons. E a mwen menm ou t ap di. Jis talè a timoun yo pa t ap doke tèt ou. Wi. Wè la. Ou gen pou santi doulè sa yo, doulè lè yon moun ap pote yon bebe. Kòm ou poko fè timoun Chama, m padone w. Men lè w vin pote yon bebe Chama w ap wè reyalite a. Bon, jan m jan m aji ansanm ak timoun yo te kou se epi lè m pote yon bebe. M deja, jan m aji ansanm avè m, m wè m deja pote. Tou se nan vant m timoun yo te soti. Woy, woy, ou gen kran w ap di sa tati. Chama. Epa m gen kran bon m bon se vre. Hey mwen frèm. E Chama oh. Oh sa di w pa pran sa m di yo o serye. Tout sa m di yo pa bon se timoun yo w ap tande sa timoun yo di tandiske timoun yo pa menm pale pa menm di sa sa m fè yo kòman yo bay yo byen menm. Bela, banm pale a Chama. Chama, m ap wè. Se pou manman timoun yo vini pou yo vin pran timoun yo. Paske aw kon yo vin pran yo wap wap di m sonje yo m sesi m sela epi wap maltrete yo. Ou fè m sezi. M pat panse se ou ki tap rive nan tout koze sa. Kòman pou manman yo fin pran yo a? Depi kilè manman yo te lage yo nan men kounye a kot yo fin demwazèl la e sa pou yo fin pran? Depi yon mwa yo te banm timoun yo wi. Sa vle di kounye a la ou pap bay li. Pou m ba yo li? Yo konn Yo konn ki misè m ta pase ansanm avèk timoun yo. Mwen k ap pran timoun yo nan men. W ap pran? Wi. Lè timoun yo te piti ou pa t pran epa kounye a timoun. Desann, desann tron. E a kounye a timoun yo fin demwazèl tou. E a paske w pi gran pase m nan non love. Desann tron. Oh e sa w gen la love? Pa gade m nan zye. Paske m pi gran pase w. Ou sipoze obeyi. Se di paske m pi gran pase w la pou m ka pale ansanm avè w? Paske w pi gran pase m nan love ki fè m pa ka pale ansanm avè w? Wi, ou sipoze respekte pi gran. M pa respekte w? Bon, m bon nenpòt bagay. M ba w verite de timoun yo w pa kwè. Bon Cham, m kanpe m ap veye w Chama, w ap maltrete timoun yo, w ap souke timoun yo, kounye a la ou obeyi, oh non, oh non, sesi, sela, m pa te di w m t ap ba w sipriz. Erezman Abi, mwen avè Abi ki vini, tout lè w ap pale avè Abi a, mwen m kanpe, m kanpe la m ap gade. Ou pa t tande sa m te di? M pa t tande. Li pa te lwen, li ka se kèk vizyon w t ap fè, men e pa mwen te wè k t ap bloke tèt a Abi, k t ap di rasa manman rasa bay se l k ap gate timoun yo. Zonbonm ki la, zonbonm ki la. Genlè sa vre. Ou dwe te manke wè klè. E pa mwen menm ou te wè. Mwen menm ou di wi. Ebyen, Chama, M ap di w sa, m gen pou m vin pran timoun yo. Ou gen pou vin pran yo? Wi. E pa la ou pral vin pran yo. E pa la. E a kounye a ou pral vin pran timoun yo. Kou timoun yo fin demwazèl la ou pral vin pran yo. Sonje m di w, sonje m di w, desann tou. Men. M ka kòmanse frape tèt ou nan tout pye bannann yo la. Men Love, m pa pale ansanm avè w konsa, men m pa dakò sa w ap fè m nan. Ou pa ka di m w ap vin pran timoun yo. Ou pa menm, pa bon, pa janm pote yon ti moso manje ba timoun yo. Kounye a w vin di w ap vin pran timoun yo. Lè manman yo ap voye lajan ba w, kisa w fè ak yo? M ba yo manje ansanm ak m ba yo bwè. Lajan lekòl yo, kisa w fè ak yo? M pa met timoun yo lekòl. M mete timoun yo lekòl. Tati, eskize m si w wè m rantre nan koze granmoun nan, silvouplè rele manman timoun yo pou yo vin pran timoun yo. Ebyen dakò, pita m ap fè sa. Tati, sèl ou ki ka sove. Ou mèt poze son, ou mèt poze son. Ou nan kòt pou yo sove w la, ou mare. Ou mèt. Pa gade timoun yo avè awogan sa. Mi pa ka di sèl ou k ka sove, èske yo mare nan kòd? Men timoun yo byen alèz, menm tablèt m achte ba timoun yo pou timoun yo gade e ti komik. Kote tablèt la? Kote l? Paske m kite l lakay la. Paske w kite l lakay la? Wi, paske li ti chaj, m mete l nan chaj. Imajine w Chama, chak fwa m vini la nan diskisyon ansanm avè timoun yo, tankou ou benyen yo, ou penyen yo, ou bay. Men si w ap pale ansanm ak yo, tankou w pa t janm fè anyen non. Ou pa bèl rad ki sou yo. Ou pa konn timoun yo se afeksyon ou sipoze ba yo. Yo konn konbyen, ou konn konbyen rad sa, ou konn konbyen kòb rad sa yo koute? Gad, chak yo vini ou toujou yon bèl rad sa ou toujou wè yo penyen byen bèl. Èske se ou menm ki met rad yo sou yo ki penyen yo? Yo li menm se yo ki penyen, se yo ki penyen. Ou pa bèl bagay byen k nan pye a yo? Se yo ki mete yo nan pye a yo. Yo menm ki mete. Antouka timoun anm yo, bizou mwa, mwa, mwa. Ay jwe cheri, ay jwe, ay jwe. M gon dènye pawòl pou m di ansanm avè Chama. Anben pawòl lanmò. W ap di w gon dènye, anben w ap wè li mouri. M pa konn sa w ap fè la toujou. M tande w gran sa w pa konn kijan pou karese m. Kounye a jan w ye la pou m karese w Chama. Wè pou m karese w, se pran tèt w frape nan tout pye bannann yo la. Frape tèt m nan tout pye bannann yo la. E a paske w pi gran pase m nan epi pou w ap fè yon bagay pou m dakò sa w ap fè m nan non. Chama, wè kounye a m vini dous ansanm avè w. Wè m fè timoun yo a deplase la. Souple Chama, pa maltrete timoun yo non. Wè ou poukò gen timoun. Sa k pou di w e pa nan moun timoun w la ap leve lè w fè pitit w. Poukisa w ap maltrete yo? Hein? M ap chita m jere pitit mwen, m p ap lage, jan mwen sè m ye a, m p ap konsa, m p ap ka lage pitit mwen nan men moun. Li menm mande li pa mande, menm mande li pa mande kòman timoun yo ap viv, menm nan telefòn li pa rele epi mande èske timoun yo ale lekòl, èske yo la. Chama, Chama, Chama. Antouka m pa pase men tande m granmoun m lakay mwen. Mezanmi oh Jezi gad on sè m genyen Letènèl oh map priye pou ou pitanm map priye.